Ebyen nan videyo jodi a, mwen vin moutre nou kijan nou kapab kreye yon kont PayPal. Nou tout konnen kont PayPal se yon kont ki vrèman sekirize e ki ede nou fè yon metòd pèyman ki vrèman rapid. E li bay aksè nan nenpòt 200 peyi kote ou kapab fè tranzaksyon lè ou vle. Jan m te deja di nou an, m pral moutre nou kijan nou kapab kreye yon kont PayPal trè rapid. Enstale w byen pou w al aprann ansanm avè m. Ya, menm jan m te deja di nou talè a, m pral moutre nou kijan nou kapab kreye kont PayPal la trè rapid. Kounye a se moman demonstrasyon an ki rive. Pa bliye, ou ka itilize yon kont PayPal sou telefòn mobil ou oubyen ou itilize l sou òdinatè w. Si se sou telefòn w ap itilize l, premyèman sa w ap fè, w ap sèlman ale sou Google Chrome, w ap ekri paypal.com pou fè tout sa mwen pral moutre yo la. Konsa tou ou kapab pase yon lòt chemen ki se telechaje aplikasyon an sou Play Store. Lè ou fin telechaje l sou Play Store, epi w ap fè tout sa mwen pral moutre w nan videyo sa la. Tankou mwen menm, se sou òdinatè mwen menm m ap fè pa m nan, m prale sou Google Chrome, oubyen mwen ale sou Opera Mini, oubyen m ale sou nan browser ke mwen kapab itilize. Tankou n ap gade la, mwen menm, mwen deja nan entèfas òdinatè pa m nan, mwen pral ekri paypal.com. Ya, lè m fin ekri paypal.com, mwen ap fè rechèch. Lè mwen fin fè rechèch, n ap gade trè rapid, e si se tankou si se sou òdinatè nou ye, n ap wè kote ki make ouvri yon kont. Sa pral depann sou ki lang òdinatè ou a ye, tankou mwen menm se sou espanyòl, li make abrir cuenta. Kote nou gade anlè a ki make iniciar sesión, si tankou mwen te deja gen yon kont, mwen t ap jis klike sou li. Lè m fin klike sou li, yo t ap mande pou m login. M t ap mete email mwen, epi met modpas mwen, m ta pral login byen rapid. Kòm se yon kont mwen pral ouvè, mwen prale trè rapid kote ki make abrir cuenta. Si se sou franse w ap wè li make ouvri kont. Lè n rive la trè rapid, li mande nou èske se yon kont pèsonèl n ap kreye oubyen se yon kont pou biznis nou. Kòm se pou nou fè acha, pou nou peye, nou ap jis pran kont pèsonèl. N ap wè li nan bò goch. Lè n fin rive nan kont pèsonèl, sa pral depann nan ki peyi w ap viv la, l ap mande w nimewo peyi w la, oubyen li ka mande w pou met aryè kòd peyi w la avan. Tankou n ap wè kote nou wè ti drapo anlè a la, li ban nou tout peyi ki gen aksè a itilize PayPal. Sorry si gen yon moun Ayiti k ap gad videyo a nan moman la ki ta renmen gen yon kont PayPal, ki pa konn kijan pou l fè sa, pa neglije kite yon kòmantè. Mwen menm m ap fè yon videyo pou montre w kijan m ka fè w posede yon kont PayPal Ayiti. Men pa bliye Ayiti pa nan lis peyi ki elijib pou itilize PayPal. Pou rezon pou yon lòt, mwen pa konnen. Ya. La m ap met nimewo telefòn mwen. Efektivman, m met nimewo telefòn mwen, m fè kontinite. Yo di m yo ap voye yon kòd konfimasyon ban mwen sou SMS sou telefòn mwen. Mwen pral nan telefòn mwen pou m al dèyè kòd la. Kòd la deja vini ki se 57 27 27. Lè m fin rive la, li fè yon mache. Epi yo mande mwen email m ap kreye kont lan, non mwen, dezyèm non, si m gen yon dezyèm non, epi yo mande mwen siyati m, m ap mete Jean, epi m ap mete modpas ke mwen pral kreye pou kont mwen. Pa bliye, lè w ap kreye yon modpas, sitou nan mond jan n ap viv la, jis eseye itilize fraz avèk senbòl, avèk chif. Yon fason pou yon moun gen dwa pa imajine pou li ka detekte kont ou an oubyen pirate kont ou an pou fè w krim. Se te yon konsèy mwen te vle pataje avèk nou. La, lè n fin rive la, nou fin met tout enfòmasyon, n ap fè kontinye. Ya, lè n fin fè kontinye a la, yo vin ban nou yon lòt platfòm la, kote nou pral mete dat de nesans nou, peyi n ap viv la, e yo mande pou nou mete yon nimewo pyès idantite nou, direksyon, epi rejyon kote n ap viv la. Tankou mwen menm, mwen, m fèt. M ap viv Chili, yo di m a ki pyès mwen vle pase idantite mwen. Tankou la n ap gade yo di m m ka pase l avèk kat mwen genyen isit la la, mwen ka pase l avèk pèmi kondwi mwen, mwen ka pase l tou avèk nimewo paspò mwen. Tankou nan ka pa m nan, mwen m ap itilize kat nasyonal ke Chili ban mwen an, epi m ap mete nimewo a. Yo mande pou m mete direksyon kote m ap viv la. M fin met direksyon, yo mande m kòd postal la, epi yo mande m komin nan. Kounye a yo mande m rejyon kote m ap viv la, ki se, epi la yo mande nou pou nou asepte avèk kondisyon PayPal yo. Epi nou kwoche l, nou kwoche dezyèm nan, epi nou fè asepte pou n kreye kont lan. Ya, trè rapid, kont nou gentan fin kreye. Kounye a nou rete pou nou fè yon sèl ti egzèsis. La yo mande nou èske nou deside tou kòmanse achte sou PayPal oubyen yo mande nou èske nou ka fè acha e resevwa lajan. Kòm se acha avèk resevwa lajan ki enterese nou, n ap klike sou Probar ahora. Lè nou fin klike sou li, la yo mande nou pou nou mete yon nimewo kat bank epi dat ekspirasyon epi kòd sekirite a. Nan pati sa, si tankou ou Chili ou pa ta renmen konekte kont PayPal ou avèk Cuenta RUT ou, oubyen ou ta nenpòt peyi ou ta vle a, ou pa ta renmen itilize l avèk kat bank ou an, ou ka itilize l avèk nenpòt kat bank ke ou deside fè l la. Men tankou ou menm ki Chili la, ou ta deside pa fè l jan mwen di w la, ou gen yon fason ou kapab posede yon Mastercard. Si ou ta renmen posede Mastercard sa menm jan m genyen l lan, pa neglije kite yon kòmantè anba videyo sa, nan yon fason pou m moutre w nan yon videyo kòman ou kapab genyen Mastercard sa menm jan mwen genyen l lan. Mwen menm nan ka pa m nan, mwen pral itilize nimewo kat Mastercard mwen an pou mwen marye l avèk kont PayPal sa. Trè fasil, nou prale, n ap met nimewo kat la. Yo mande nou dat kat la ap ekspire a ki se 08 2024. Epi yo mande nou kòd sekirite a. Kòd sekirite nou mezanmi, se yon kòd ki vrèman, vrèman plis ke sekirite pou nou pwoteje l. Malgre kat la gen dwa sou telefòn nou oubyen li gen dwa fizikman nan men nou, silvouplè pwoteje l anpil. M ap met pa m nan ki se sa. Epi nou fè asosye tarjeta. Oubyen nou ka fè asosye kat bankè. Sa pral depan sou ki lang òdinatè ou a ye. La, n ap fè asociar una tarjeta. Si se sou fransè li ye, l ap make asosye kat bankè. Epi n ap fè kontinye sou li. N ap tann li mache. De la etan, kont nou deja kreye. Ya, lè n fin rive la konsa, ya ou gade yo di nou byenveni nan kont PayPal ou. Ou pral ka aprann plis de PayPal pou fè maksimòm avèk biznis ou. Lè n rive la, n ap wè kote ki make Ir a mi cuenta. Oubyen si nou gade la k ap make Mi cuenta. Nou ka klike sou Mi cuenta oubyen nou klike anba ki make ale nan kont ou an. N ap klike sou Mon compte. Epi la, yo ban nou entèfas nou. Lè yo fin ban nou entèfas la konsa la, kidonk la, kont nou deja kreye. Si nou vle, n ap gade kèlke egzanp. Si nou vle voye lajan bay yon moun, nou klike sou envoi. Yo mande nou yon email oubyen moun nan ka kreye yon kont, li ka kreye yon link avèk kont PayPal li a, kote li ka resevwa lajan avèk link sa, oubyen pa email moun nan. Mwen nan ka pa m nan, m ap fè demonstrasyon avèk email pou nou. Tankou n ap gade la. Lè n fin rive la, yo di nou pou nou anvwaye avèk email sa. N ap fè anvwaye. Yo di nou konbyen kòb nou deside voye bay moun sa. Donk m ap fè 10 dola. Epi yo di nou kontinye. Lè n fè kontinye, Menm jan m te esplike nou an, si ou Chili, kòman ou ka pwosede ak Mastercard sa. Avèk Mastercard sa, depi ou fin asosye l avèk kont PayPal ou, ou pa bezwen nan pil peripesi pa la pou w kapab fè retrè oubyen ou kapab mete dola sou kont PayPal ou. Dirèkteman la, yo di m 10 dola ap egal avèk 8059 peso. Si tankou la mwen ta fè kontinye pèyman sa, dirèkteman yo ap pran 8059 peso sou kont Mastercard mwen genyen an. Kòm se yon egzanp mwen t ap montre nou, mwen p ap met kòb sou li, mwen p ap voye kòb la, mwen jis kanpe la, m pa fè kontinite a pou yo pa pran kòb la sou kont mwen. Ya. Mwen rete kwè nou te renmen travay la, nou pataje l avèk fanmi, zanmi nou ke nou konnen ki te nan nesesite konn kijan yo kapab kreye yon kont PayPal ke yo te gen kèlke difikilte pou yo te konprann li. E konsa, n ap like videyo a e n ap ede m konekte plis de jou an jou ak chanèl la. Deja m ap di nou babay, n ap rekwaze ankò nan yon lòt videyo sou menm chanèl pa nou an ki se Jean Dario.